Bonsoir, bonsoir tout le monde. Se avèk nou menm Joanne Guersin, emisyon Edo Salud, rantre lakay ou. Donk se anpil plezi mwen pran epi yon bèl opòtinite pou m patisipe avèk nou menm jodi an, dimanch 18 oktòb 2020, pou m prezante nou yon emisyon espesyal. Nou konnen mwa oktòb lan se mwa sansibilizasyon, prevansyon kont kansè nan tete, cancer de mama. Ebyen, nan emisyon Edo Salud jodi a, n ap fè yon ti pale de kansè nan tete, faktè de risk yo, prevansyon yo, e kisa ou menm ou kapab fè pou fè, e tip de prevansyon ki genyen pou kapab evite kansè nan tete. Mèsi tout moun, mwen di nou rete branche, n ap pran yon ti poz tou piti, e n ap raple w emisyon sa li patwone pa Diva Store avèk TLC. Diva Store ki gen anpil bèl bagay ladan, parfum de marque original, nou genyen wòb, nou genyen kilòt, nou genyen jeans, nou genyen tout sa w bezwen nèt. Trè byento, website lan ap disponib kote nou kapab fè acha yo dirèk. Nou kapab achte an gwo e an detay. E nou genyen TLC kote nou vann te, ok, te pou desann vant ou pou fè espò. Men si toutfwa ou ta vle lòt pwodui yo, paske nou pa sèlman gen te nan biznis TLC, ou kapab achte l sou website nou de maniè dirèk. Donk, n ap pran yon ti poz jan nou di w lan, nou pral ede m pataje live lan ansanm avè nou, epi konsa nou kapab jwenn pi bon enfòmasyon ansanm sou kansè nan tete. Mèsi tout moun, rete branche, Joanne Guerson. Emisyon pa w lan, Edo Salud. Ede m pataje live la, Enjenyè Geffrard John Jumeau. Donk mwen menm se sa e mwen pral pwofite fè sa paske mwen gentan fè entwodiksyon an, nou pral pase, nou pral pale de kansè nan tete. Mwa oktòb lan nou konnen se mwa e joune entènasyonal 16 oktòb ki te e sansibilizasyon kont kansè nan tete. Kòman nou ye, kòman nou ye, ede m pataje live lan. Mwen fè intro an deja, mwen ap eseye pataje live lan, fè menm bagay la avè m. Merci tout le monde. Nou pral pale de sansibilizasyon kont kansè nan tete. Nou kapab pataje live la avèk zanmi nou, fanmi nou, paske se yon bèl emisyon e a karaktè edikatif, enfòmatif, osi oryantatif tou, kote ke nou menm nou pral jwenn bon enfòmasyon. Mwen di nou deja byenvini nan emisyon Edo Salud, Joanne Guersin. Ban m yon ti tan pou m ka pataje live la avèk kèk zanmi. Ede m pataje l pandan m ap pataje l la. M di nou tout byenvini nan emisyon espesyal sa. M ap pataje live la ak kèk zanmi. Fè menm bagay la avè m tou. M di nou mèsi deja. Yeah. Merci JC Photo deja la. Merci Cassandra ki deja branche. Bonsoir encore une fois tout le monde. Pataje live lan, merci. Donk, se Joanne Guersin, emisyon espesyal avèk nou ki se Edou Salud. Nou konnen mwa oktòb lan ki se yon mwa de sansibilizasyon, yon mwa de konsyantizasyon sou zafè prevansyon kont kansè nan tete. Donk, poutèt sa, 16 oktòb pli presizeman, se dat sa, se jounen entènasyonal kont kansè nan tete. Donk, nou di Bondye mèsi paske nou jwenn opòtinite jodi an dimanch 18 oktòb 2020, nou kapab prezante w emisyon espesyal sa ki gen yon pòte edikatif, enfòmatif e oryantatif. Konsa ou menm, ou kapab fè oto-egzamen ki se yon tip de prevansyon e ou kapab oryante w tou si toutfwa ou ta gen youn nan sentom ke m pral enimere la a, pou ale kay medsen. San w pa kite sa pi grav. Donk, mwen di nou mèsi deja pou ekout nou. N ap pran yon ti brèf poz epi n ap tounen touswit. Ankò yon fwa, m ap di nou emisyon sa a, li patwone pa Diva Store et TLC. Si w bezwen bon soutyen, ou bezwen bon kilòt, ou bezwen makiyaj, ou bezwen bèl kolye, bèl zanno, ou bezwen bagay elektwonik, kankou jump, oubyen bezwen mont ki gen yon mont entèlijan, donk ou pa bezwen ezite, kontakte nou, Diva Store, kontakte nou nan +569 533 63 746. Si w gen dout sou zafè kansè nan tete oubyen sou zafè sante, ou kapab kontakte nou tou. Men fòk ou brèf e presi lè w ap kontakte nou, pou ekri non w epi pou di nou kisa ou bezwen egzakteman. Mèsi tout moun, kontinye pataje live lan. M pral fè menm bagay lan tou. Mèsi. Antretan, n ap pran yon ti poz. Merci à tout super branche emisyon. Edou Salud, nou retounen ankò pou n fè swit avèk emisyon. Men avan n kontinye, nou ta renmen w konnen kòman w santi w, kòman w te pase semèn nan, ou kapab kite yon kòmantè. E si w gen kesyon, dout sou tèm nou pral prezante w lan ki se kansè nan tete, sansibilizasyon, ou kapab kite l nan yon kòmantè pou nou. Donk, nou pral kòmanse, n ap enimere pou nou, pou n fè w konnen, nou pral pase pale de kansè nan tete, kisa li ye egzakteman, epi nou pral fè w konnen e koz yo, epi tou, e faktè de risk kansè nan tete, e prevansyon, prevansyon ke w kapab fè sou kansè nan tete. Se yon plezi pou mwen la pou m prezante nou bèl emisyon sa, m di Bondye mèsi, m ba l glwa paske m leve an sante. E ou menm, kòman sante w ye? Èske w anfòm? Èske fanmi w byen? Èske ou prè pou w anbake, pou w rekòmanse ankò? Paske semèn nan fin ekoule, se yon nouvèl semèn. Kòman w santi w? Èske w santi w prè emosyonèlman palan, sikolojikman palan? Èske w santi w prè? Si w pa santi w prè, kisa k pase? Enimere sa ki parèt kouwè obstak pou ou an, pou w kapab sipase l. Kijan w santi w? Pa plenyen sou sitiyasyon ki devan w lan, men wè sitiyasyon w lan kòm yon opòtinite pou kapab sipase l, pou ka wè ki moun ou ye egzakteman. Èske w se yon moun ki fò? Èske ou kapab sa k devan w lan, konnen sitiyasyon ki la a, li pa etènèl. Donk, ou kapab travèse l. Se yon moman pasajè ke li ye nan lavi w. Pa gen anyen ki etènèl. Donk, pwoblèm ki devan w lan, li pa etènèl. Donk, pran san w, reflechi e wè kòman w kapab sipòte l. Donk, ankò yon fwa, se Joanne Guersin, emisyon Edou Salud, e nou pral pale de kansè nan tete. Èske nou la? Èske n branche? M ap pwofite pou m salye kèk moun, Richard Joseph, bonsoir, la famille Joseph, Madame Fanny et son fils, bonsoir mes amours. Et Julio Calix, merci, Cassandra, merci. Tout moun ke m wè avèk m pa wè, pandan m ap prezante live la, m remèsye nou. Donk, kisa kansè nan tete an ye? Se yon tip de kansè ki fòme nan sen an. E lè l fòme nan tete fi an, donk li konn prezante yon tip de kansè ki vin pèmanan. Sètadi ou konn wè pafwa li reprezante kòm yon ti boul. E ti boul sa ki nan tete an, li vin prezante yon danje. Si toutfwa moun nan pa gentan al fè operasyon oubyen l pa ale pou l fè, pou l pa al wè yon espesyalis ki kapab fè operasyon oubyen pou kapab swiv tretman pou yo kapab yo remedye kansè sa, donk li kapab fatal pou moun nan jiskaske yo fè l operasyon li yo retire tete an. Donk nan sans sa, nou di, nou pral eksplike medam yo kansè nan tete an kapab pwodui ni nan fi ni nan gason. Men li pi komen kay fi. Ou plis jwenn afè kansè nan tete kay fi. Donk, ou menm ki anba live lan, èske w konnen kòman w kapab fè oto egzamen an? Si w pa konnen, nou pral eksplike w. Donk, poutèt sa, n ap di w rete branche. Ankò yon fwa, n ap raple w ke emisyon sa li patwone pa Diva Store avèk TLC. Si w bezwen kase vant ou, bezwen gwosi, tyeke nou e nan +569 533 63 56. Nou toujou ap preche pou nou rete santi bon, pou nou klere, gade jan m klere, gade jan m bèl, gade jan m look good. Donk, sa vle di fòk nou achte bon pafen, fòk nou benyen, fòk nou pran swen tèt nou, fòk nou achte bon bèl ti makiyaj, bon ti kolye nan men, bèl ti kilòt, ou konprann, nou pase yon wikenn ekstraòdinè, nou pa bezwen di l. M gentan, m pa wè, m gentan santi sa pandan n branche sou live lan la, donk, sètadi, tout bèl bagay n ap bezwen yo, n ap jwenn yo nan Diva Store. Pou m kontinye, jan m di nou an, kansè nan tete an, e pa yon big deal li ye, kankou, ou, antanke fi, gen anpil fi ki pa konnen kò yo. Sitou medam ayisyèn yo, yo pa, gen anpil ladan yo ki pa renmen kanpe devan miwa tou nu. Ou konn wè gen fi, lè y ap benyen, yo benyen a kilòt. Donk, li pa bon. Paske ou kapab pran enfeksyon, epi tou, li pa rekòmande pou w ap benyen, pou w benyen an kilòt. Donk, moun nan konn pè gade tèt li devan glas. Gen moun ki twò, ki jennen pou y ap gade pwòp tete yo, pati entim yo devan miwa, yo santi ke li pa bon. Yo santi yo jennen pou yo ta fè l, alevwa pou yo ta kanpe devan yon moun tou nu, devan mari yo, mennaj yo, etsetera. Donk, jan m di nou an, li enpòtan lè se fi ou ye, pou ap egzamine tete w devan miwa, pou gade tete w, pou ap fè sa deja se yon oto egzamen. Li enpòtan pou kapab wè gwosè sen yo, tout ti modifikasyon ki ta ap vini yo, pou wè yo, epi pou kapab gentan an alèt. Si toutfwa se yon bagay ki ta pral pwodui yon kansè, lè sa ou menm ou kapab iremedye l avèk medsen w oubyen espesyalis an kesyon. Donk nan sans sa, sentom ki konn genyen yo se yon boul ou konn santi, yon gwosè ki diferan. Ou gen dwa, e li nòmal, ou toujou gen yon sen ki pi gwo pase yon lòt. Men konsa, gon gwosè, li konn, si ou wè sen w pi gwo nètman pa rapò yon lòt, ou dwe gentan sou men w. Ok, se yon tip de sentom. Donk, ou konn wè yon gwosè trè trè diferan pa rapò oubyen li pat konsa, donk sa dwe atire atansyon w pou kapab fè le nesesè pou al wè yon medsen. Donk, gwosè a konn chanje, aspè an tou, pa egzanp nan tete fi an, ok, ou jwenn gwosè an epi ou jwenn yon ti kote, ou jwenn lòt kote, kote timoun nan konn sise an, ou jwenn li yon koulè, apre sa ou vin jwenn pwent tete an. Donk la tou, li enpòtan pou wè èske koulè, dezyèm kouch koulè sa li chanje. Pwent tete an tou kòman li ye. Sa yo enpòtan pou nou menm gade. Pou gade alantou, kontou tete an kòman li ye. Pafwa tou ou konn wè li pwent tete an nan pati ki gen lòt koulè ki yon ti jan fonse an, ou wè li vin wouj oubyen li gwo, oubyen li gen yon ti boul anndan l. La tou fòk ou prete atansyon anpil. E sa k fè li bon pou rete devan miwa pou kapab egzamine pwòp tèt ou. Li rele yon egzamen fizik oubyen egzamen fizik, si se pa egzamen fizik oubyen oto egzamen. Donk, koz yo, yo anpil. Anpil faktè ki konn fè ke moun gen kansè nan tete, li vrèman varye, li anpil, li anpil. Li varye, yo se yon miltip de faktè. Ou jwenn, lè fi, yn fwa ke moun nan se fanm li ye, se yon faktè de risk ankò paske li pi komen nan fanm. Laj moun nan gen dwa avanse, yon timoun ki fòme bonè, donk se yon risk ankò pou l ta fè kansè nan tete. Sa pa vle di ke l ap genyen l, se yon faktè de risk. Epi antesedan familyal, sètadi si manman w oubyen papa w, paske li pa twò komen nan gason, men gen gason ki gen kansè nan tete. Donk, manman w oubyen papa w, yon fanmi w kèlkonk, sè w, ok, te genyen kansè nan tete, li pwobab tou pou genyen l. Pa fòseman di ke w ap genyen l. Konsa tou, ou gen dwa pa gen okenn antesedan familyal, ou pa gen youn nan sa yo, epi w gen kansè nan tete. Donk, sa vle di, si moun nan gwo anpil, li kapab fè l gen kansè nan tete. Epi, moun ki konsome anpil alkòl tou, li kapab pwovoke kansè nan tete. Mentnan, n ap pran yon ti poz pou n tounen touswit. E si nou gen kesyon, poze m anba live lan paske li enpòtan pou nou kontinye pou nou pale ansanm. Li fè deja 5 è 14, se yon plezi pou m ansanm avè nou. Joanne Guersin, e platfòm Info Salud pou m prezante nou bèl emisyon sa nan jounen entènasyonal e sansibilizasyon kont kansè nan tete. Mèsi. Miaou. Ede m pataje live la avèk kèk zanmi. Paske live sa l ap enpòtan pou ti sè, ti frè, ti sè, ok, ti kouzin ou, manman w, ok. Tout antouraj familyal lan. Donk, e poutèt sa m ap mande nou ede m pataje l avèk kèk gwoup ayisyen. Donk, pou n kapab edike, oryante moun yo, ba yo enfòmasyon ki esansyèl nan joune entènasyonal kont kansè e sansibilizasyon, prevansyon, e kòman yo kapab fè oto egzamen an. Ede m pataje live lan toupatou pou l kapab rive lwen sou moun yo, paske m pran tan m pou m prepare emisyon an pou nou. Avèk anpil lanmou. Mèsi tout moun. Donk, m ap pran yon ti poz pou m ka pataje live la. Yeah, ok, nou retounen ankò. Sa yon kansè ye? Yon kansè se yon selil, kansè nan tete sitou, se yon selil ki anndan tete an ki defòme, ki vin parèt yon anomali pou tete an menm. Donk nan sans sa, e li enpòtan, m fin ba nou kisa k kansè nan tete e kèlke sentòm, e m pral ba nou prevansyon ki genyen nan kansè nan tete. Pandan n ap swiv emisyon an la, m wè pa gen fi ki branche, sèlman Cassandra. Donk, m ta renmen nou menm nou pataje live lan avèk kèk medam ke nou konnen pou yo kapab pran enfòmasyon sa yo. Mèsi tout moun, fè sa pou mwen silteplè. Prevansyon ki genyen nan kansè nan tete. Ou konn jwenn, e jan m sot di an, gen fi ki vrèman timid pou yo mete yo devan yon miwa pou y ap gade sen yo. Ebyen, mwayen prevantif pou yo fè egzamen, oto egzamen sa, donk yo dwe kanpe devan yon miwa oubyen yo kouche sou kabann yo, epi yo mete yo dwat kote ke y ap gade sen yo, y ap kòmsi tate sen yo pou yo wè èske pa gen ti boul, èske pa gen yon bagay ki anòmal. Konsa tou, yo kapab fè l avèk men yo kote y ap tate tou, ok, yo mete men yo dèyè tèt yo pou yo kapab gade ozalantou tete an si pa gen anomali. Sa rele oto egzamen. E nan moman peryòd règ medam yo, yo sipoze toujou fè oto egzamen sa, ki se yon tchekòp esansyèl pou kansè nan tete. Imajine w gen anpil moun ki panse ke lefèt si w jèn, ok, li pa twò rekòmande pou al fè egzamen pou prevantif pou kansè nan tete. Mwen konn wè plis moun ki deja nan laj, ki aje, donk yo pèmèt sa. Pou ki rezon? Paske radyasyon an, lè moun nan ap fè egzamen toraks, tou sa, li konn koz moun nan gen fè kansè nan tete. Se pou rezon sa, lè moun nan gen yon laj pi avanse, donk yo voye l fè egzamen, ou konn wè konsilto yo toujou fè moun nan fè egzamen, yon mamografi pou yo kapab detekte èske li gen kansè nan tete. Pou moun nan fè mamografi sa, li dwe nan laj yon ti jan avanse. Oubyen si l te gen antesedan familyal, epi li menm li vle fè l kòm yon egzamen prevantif, donk li esansyèl, donk y ap fè egzamen sa pou yo kapab wè si toutfwa li ta gen kansè nan tete, nan ki tip, nan ki etap kansè an ye, epi pou yo kapab fè ba li tretman nesesè rapid rapid pou l kapab nòmal. Donk li enpòtan pou nou konnen kansè nan tete, donk se yon maladi e l plis pwodui nan fanm, donk nan sans sa medam nou dwe pa wont tèt nou paske Anpil fwa, medam ayisyèn yo sitou, nou wont tèt nou, nou wont gade tèt nou toutouni paske yo fè nou konnen kò nou, li kòmsi m te kapab di yon bagay ki pa sen, yon bagay ki pa bon. Paske lè w kanpe devan yon miwa, w ap jwenn fi an, si gen yon lòt fi parèy li la, li vrèman jenan pou tete l. M konnen gen yon afè de entimite, sèt, men gen moun se pa rapò avèk yo jene, ou konn wè fi an gen tete ki gwo, menm li menm li pa gade pwòp tèt li, li pa fyè de pwòp tèt li, donk li pa ka gade sen li, e donk pou fè egzamen tete sa ou dwe kanpe devan yon miwa pou w ap gade tete w, pou w ap egzamine w, fè yon oto egzamen. E poutèt sa li enpòtan se yon oto egzamen li ye, ki se yon egzamen prevantif pou kapab wè èske w gen pwoblèm nan tete, èske w gen ti boul, èske ou gen tete a wouj, èske gen youn ki pi gwo pase yon lòt. Donk tout sa yo li enpòtan. Donk, egzamen Jounen entènasyonal sansibilizasyon pou kansè nan tete, li enpòtan paske Ozetazini anpil medam fè kansè nan tete. Donk, anpil moun, anpil fi nan mond lan fè kansè nan tete. Donk, se pou rezon sa ki fè yo te pran mwa oktòb lan, pli presizeman 16, pou fè jounen entènasyonal sou zafè kansè nan tete, yon fason ke pou yo sansibilize moun yo plis, sitou pou oto egzamen an, pou moun nan kanpe devan miwa pou l ap gade si li gen kèk sentom, jan m sot site yo an, yon boul, yon ti pwen, oubyen youn pi gwo pase lòt, ok? Donk koulè lan chanje, aspè tete an chanje, yon fason pou moun sa li menm, li kapab gentan al wè yon medsen konpetan, kote medsen an li menm li ka voye l al wè yon spesyalis pou l kapab fè egzamen epi pran tretman adekwa pou li pa pèdi tete an. Paske si w gentan gen kansè nan tete, gen pafwa si tretman yo ba ou an pa adekwa oubyen li te gentan gen twòp tan sou ou, donk y ap oblije fè yon chiriji pou ou, lè sa y ap anlve tete an. Donk pou pa rive la pou rete yon sèl tete, donk fò fè oto egzamen ki trè enpòtan. Chak fi ke ou jwenn toujou ankouraje l pou l fè oto egzamen, sa pou l kanpe devan yon miwa, kote l ap manyen tete an, boul tete an konsa, l ap tate pou l wè èske l pa gen yon bagay nan li. Gen kote l ap leve men l, de men li konsa, ok, pou l kapab wè gwosè sen yo, yeah, pou l kapab wè gwosè sen yo la, epi apre sa, li genyen pou li manyen, ok, pou l met men l dèyè tèt li pou l ap wè gwosè, li kapab kouche tou pou l fè sa. Donk li enpòtan medam pou nou kapab veye, ok, pou nou kapab veye epi fè oto egzamen an, paske maladi pa piti, maladi pa konn piti, malè avèti pa tiye kokobe, prefere w fè prevansyon, ok. Mieux vaut prévenir que guérir. Prefere w fè prevansyon, apre sa, kou pou gerizon, li mande anpil. Ok, li pran tan, tan w pèsonèlman, epi li mande anpil, non sèlman w ap bezwen tan pou rekipere w, w ap bezwen kòb tou pou rekipere w. Petèt ke nan moman an, ou tèlman gen pwojè, ou pa nan bagay kòmsi pou pral nan tann pou geri, pou afè maladi. Donk, mezanmi, ann fè plis atansyon paske maladi kansè se pa yon jwèt. Donk, nou menm ki fi, nou kapab detekte l bonè. Se kanpe devan yon miwa epi gade si gen kèk anomali. Depi w wè gen kèk anomali, pa rete al wè yon medsen. Epi medsen an li menm li ka voye w al wè yon espesyalis. Mieux vaut prévenir que guérir. Donk, nou konnen e sentoma nou ye lè nou wè nou kwè. Donk, pa kite sa rive nou. Donk, ann fè yon fason pou nou kapab rete an sante. Sante tèlman enpòtan, ou konnen ou bezwen sante w pou pran swen fanmi w, pou itil sosyete an. Paske depi w ap fèt, ou dwe itil, ou dwe ede lòt moun, ok? Donk, nan sans sa, ou gen yon misyon pou akonpli. E misyon sa, li pa ka akonpli san ou. Donk, si w la, ou se yon eleman, ou se yon zouti Bondye ap itilize pou sèvi lòt moun. Nan sans sa, n ap ankouraje tout medam ki la oubyen mesye ki la, si yo gen mennaj yo oubyen madanm yo, pou ankouraje yo fè oto egzamen pou tete yo, ok, pou yo detekte si yo gen kansè nan sen. Nan konsultorio, nan Cesfam yo, yo toujou fè pwomosyon pou moun fè mamografi, depi moun nan nan laj avanse. Donk, ou menm ki nan laj avanse, pa neglije fè l. Ou menm ki nan laj avanse, pa neglije fè l. E, donk, si w bezwen fè egzamen mamografi, si e nan konsultorio, donk, y ap mande w kèk dokiman, ou dwe konnen yo. Ou dwe konnen kisa pou genyen pou al fè egzamen sa, ok? Donk li enpòtan pou fè l. M pral ba nou kèk enfòmasyon, men avan mwen avanse avèk seri kòman ou menm ou kapab fè l, si se nan konsultorio, a ki laj ou kapab fè egzamen mamografi sa, m ap kite nou pou yon ti poz tou piti, m ap wè kilè li ye la. Li deja fè 5 è 27, donk se avèk nou emisyon Edu Salud, Joanne Guersin. Se yon plezi e mwen kontan opòtinite mwen gen la aprèmidi an pou m prezante nou yon emisyon sou sansibilizasyon sou oto-egzamen kansè nan tete. Nou menm medam, pa pran sa a la lejè, li enpòtan pou nou fè oto-egzamen paske mieux vaut prévenir que guérir. Donk li, non sèlman li bon paske w ap ekonomize nan tan w, epi tou e nan lajan w tou, paske ou konnen tretman, donk li mande anpil bagay, anpil lajan, epi sikolojikman tou, prefere w pa malad, paske depi w malad, yo konn toujou di se ti frè lanmò, donk se pa yon manti, se yon verite. Donk, atansyon pa kapon, ann fè plis prevansyon ke posib. M ap kite nou avèk ti mizik espesyal mwen an, epi apre sa, m ap kontinye pou m di ou menm ki ta renmen fè egzamen mamografi nan tranch laj ou ye an, men kòman ou kapab fè l nan konsultorio. Mèsi tout moun, rete branche epi kontinye pataje live la pou mwen silteplè. Mèsi. Kontinye pataje live lan. Nou pral kontinye pou n ap di w ki moun ki kapab fè egzamen mamografi an e kòman l kapab fè l. E si toutfwa l gen FONASA, kisa l kapab fè e kòman l kapab al fè l nan yon Cesfam, èske l ap peye pou sa? Donk se tout enfòmasyon sa yo n ap pote pou ou. Kontinye pataje live lan, pataje emisyon Edu Salud. Se yon emisyon espesyal sou sansibilizasyon sou jounen entènasyonal kansè kont tete, konsènan tete. M ap bwè yon ti ji. N ap ede m? Donk fòk nou bwè ji natirèl, ok. Li enpòtan pou nou bwè ji natirèl, paske l ap bon pou sante nou anpil. M ap raple nou emisyon Edou Salud li patwone pa Divastore avèk TLC. Donk si w bezwen bon pwodui de sante, pwodui miltivitamin, n ap jwenn Nutraboost, ou bezwen pwodui pou gwosi, w ap jwenn Matrix, ou menm ou ka al sou paj lan, ou mete l nan lang ke w vle, nan peyi, nan nenpòt peyi ke w ye, si li pa ka ale dirèk, w ap ka enskri sur courrier myus.com. Donk lè sa w ap gen yon adrès entènasyonal kote ke ou kapab achte pwodui an sou adrès Etazini pou l kapab vin jwenn ou Chili. Donk, w ap jwenn li asoti kote si w bwè te an, imedyatman w ap desann. Donk, fò w fè espò tou. W ap jwenn NRG, moun k ap travay di nan peyi Chili, NRG, donk li bon pou ba ou anpil enèji. W ap jwenn Resolution, moun ki ta renmen pèdi pwa yo on moman, donk w ap jwenn li sou website lan. Dakò? M di nou mèsi paske nou branche e mèsi avèk tout moun ki patwone emisyon m nan, Diva Store e TLC. Ou menm k ap swiv live lan, pataje l paske se yon emisyon edikatif, oryantatif e enfòmatif tou. Donk li se yon emisyon prevantif tou paske mwen m di nou li enpòtan pou n fè oto egzamen paske kansè nan tete se youn nan koz e kote nou jwenn anpil medam mouri pa rapò avèk kansè nan tete. Donk li sipè enpòtan. Ou menm ki entèlijan ou konnen san lasante ou pa ka fè anyen. Si w pa gen lasante se kòmsi ou mouri. Ou konn wè gen anpil moun ki ta renmen gen yon ti kras sante men domaj. Se domaj, yo pa gen lasante, yo pa ka fè anyen pou kò yo, se moun k ap fè pou yo. Epi, moun sa yo tou, ou wè yo gon kouraj pou yo viv, ou wè yo gon lanmou pou lè yo wè yon lòt moun ap pran swen yo, jan yo kontan, jan yo santi yo byen, yo santi se yon gras. Si, jiskaprezan, malgre yo malad, yo kouche lopital epi yo jwenn moun k ap pran swen yo, ou wè moun sa yo kontan anpil. Donk, ou menm, si w la, se yon gras, di Bondye mèsi pou sa. E lè w jwenn enfòmasyon k ap ede w, pran yo, pran yo avèk tout kouraj, pran yo avèk anpil lanmou, e pataje l avèk antouraj ou. Kansè nan tete, se yon tip de kansè ki tiye anpil fanm nan mond lan. Donk, nan tout peyi kote w pase, donk li toujou enpòtan, kote yo pran mwa oktòb lan pou yo fè journée de sensibilisation sou kansè nan tete. Men, malerezman, pa rapò avèk pandemi an, donk pa vrèman gen yon sansibilizasyon ki te fèt sou paj Info Salud lan, pa rapò avèk anpil aktivite ke m antreprann e mank de tan. Men, mwen di Bondye mèsi paske jodi a li ban m opòtinite pou m te lakay mwen pou m prezante nou bèl emisyon sa sou kansè nan tete, tip de sentom ki genyen, e faktè de risk yo, e kòman nou menm nou kapab al fè egzamen sa. Oto egzamen, kòman nou kapab fè l lakay nou e kòman tou nou kapab, moun ki nan tranch daj ke m pral site la yo, yo ka al fè egzamen an. Si w ap viv nan peyi Chili, e m pral eksplike w kòman ou menm ou kapab fè egzamen an e kòman ou kapab enskri nan CESFAM nan pou ou menm ou fè egzamen sa san pwoblèm. Èske w ap peye? Rete branche pou konnen èske w ap peye. Mèsi tout moun, rete branche, n ap pran yon ti poz pou nou kontinye avè w. Li apèn 5 è 34 minit, donk emisyon Edou Salud patwone pa Diva Store et TLC. Si w bezwen bon pafen, ou bezwen bèl kilòt, ou bezwen bèl rad, ou bezwen zanno, ou bezwen bèl cheve menm jan avèk sa ki nan tèt mwen an, ebyen tcheke Diva Store epi afè w ap regle. Merci tout le monde. Rete branche, nou pral ba ou rès emisyon an nan bon ti mamit avèk bon enfòmasyon. Rete branche avèk ti poz sa pandan n ap pataje l ansanm. Dakò? Ede m pataje live lan. Ede m pataje live lan, li trè enpòtan. Fè m konnen kote nou branche, nan ki zòn nou branche. E fè m konnen si nou renmen emisyon an. Kite l nan yon kòmantè pou mwen. Sa ap fè m plezi pou m gen feedback nou ki konekte ansanm avè m. Mèsi pou ti tan ke nou pran pou n pataje avè m nan. Ok, ok. Jan m te di nou an, m ap retounen pou m ba nou enfòmasyon ki moun ki kapab fè egzamen mamografi nan ki tranch daj. Donk, egzamen mamografi, a vrè di, tout moun kapab fè l. Men, gon pwoblèm lè w fè l pa rapò avèk laj ke w ye an, paske avèk reyon radyasyon, li kapab pwovoke kansè nan tete. Se pou rezon sa, pou yon tip de prevansyon, yo sitou pou sèvis piblik e leta nan peyi Chili. Donk li mete, li prefere ke moun ki nan tranch daj 38 an e plis pou yo fè egzamen sa. E granmoun ki deja nan 50, 65 lane e plis pou yo fè egzamen mamografi, se yon tip de prevansyon ke li ye. Donk mentnan, ou menm k ap koute m, kisa w ap bezwen pou al fè yon egzamen mamografi? Tout sèvis nan sant sante piblik ki yo rele consultorio, ki menm non an, ki se CESFAM. Donk w ap bezwen pou enskri. Kòman ou kapab enskri? W ap bezwen papye, dokiman sa yo. Si w gen kanè, ok, epi avèk yon papye bil lakay ou, li pa oblije sou non, depi e nan direksyon kote w ap viv lan, donk ou kapab enskri avè l. Yon fwa ke w pa gen papye bil sa, w ap bezwen yon certificado de residencia. Certificado de residencia, se yon papye ki sètifye nan adrès ou di ou rete an, se la ou rete reyèlman. Donk nan sans sa, ke w ap fè enskripsyon an, epi apre sa, pou kapab di se egzamen kansè nan tete ke ou vin fè. Y ap mande w ki laj ou, y ap fè yon ti antrevi tou piti avan pou yo mande w laj ou, tou sa, èske w gen antesedan familyal, moun ki te gen kansè nan tete deja, tou sa. Mentnan, si yon timoun gen 15 lane, epi li gen sentom ke mwen sot site la yo, kankou boul nan tete, e aspè tete an chanje, epi li gen koulè tete a vin wouj, ok, li anòmal, li santi ti boul, li pa santi l byen, l ap fè l mal, li gen doulè. Donk lè sa, y ap oblije fè yon eksepsyon kote ke y ap fè l fè egzamen nan tete, sitou si timoun sa ta genyen antesedan familyal kankou manman l ki te gen kansè nan tete. Donk li enpòtan pou nou konn sa e fè egzamen kansè nan tete nou. Mentnan, konbyen medam anba live lan ki fè egzamen, oto egzamen sa deja? Fè m konnen. Konbyen medam ki pat konnen pou yo fè oto egzamen pou kont kansè nan tete, fè m konnen epi pataje l. E si n kontan emisyon, voye bravo pou mwen, voye ti tonton wouj pou mwen, sa ap fè m plezi. Medam ki anba live lan. Pa gen fi anba live lan, medam ki anba live lan, si nou fè oto egzamen, chak jou fè m konnen, si nou fè oto egzamen ki se yon egzamen nan tete, fè m konnen. E si nou pa fè oto egzamen, si e jodi an nou aprann kisa oto egzamen an, fè m konnen, epi mwen menm, epi voye bravo pou mwen anba live lan, voye ti tonton pou mwen, sa ap fè m plezi anpil, anpil, anpil. Mèsi deja paske m konnen ou menm ou deja ap pataje live lan, ou deja ap poze kesyon pa w lan anba live lan. Se emisyon edikatif, donk m envite nou branche, branche, pataje l. E menm ke nou pa ta branche kounye a, nou pa ta ka branche, donk aprè nou mèt branche live lan pou nou fè m part de kesyon epi kòmantè. Donk si nou renmen emisyon an, ok, fè m konnen. Dakò? N ap pran yon ti poz tou piti, e avan nou ale, n ap fè w konnen ke emisyon sa a li patwone pa Diva Store avèk TLC. Si w bezwen bon parfum de marque original, w ap rele nou nan plus 669 533 63 786. W ap jwenn anpil parfum Blueberry, w ap jwenn Boucheron, w ap jwenn Cabotine, w ap jwenn Victoria's Secret, w ap jwenn Animal, w ap jwenn Sauvage, w ap jwenn anpil, anpil gwo parfum marque original. Donk, yon fwa ke w bezwen achte parfum an gwo, donk pa neglije rele nou nan plus 569 533 63 786. Se yon plezi epi yon bèl opòtinite pou m te la ansanm avè nou pou m pataje konesans mwen ak nou sou zafè e sansibilizasyon nan okazyon jounen entènasyonal e kont kansè nan tete. N ap pran yon ti poz tou piti, avan nou mete fen nan emisyon an, paske nou rete une bonne vingtaine de minutes. Merci. Dja pale avè m, èske nou fè egzamen kansè nan tete deja? E oto egzamen an, èske nou wè li esansyèl pou nou fè kansè nan tete? Èske nou rekonèt moun ki gen kansè nan tete, kòman ou wè lavi yo? Mwen menm pèsonèlman nan kad travay pa m, ok, mwen rekonèt yon dam, yon etranjè, ok, ki fè kansè nan tete. Donk, e pa rapò avèk petèt mank denfòmasyon, donk mwen menm lè m al wè l, mwen wè ke li nan yon eta deplorab, li postrado, sètadi li kouche, li pa ka fè anyen, e li gen plis ke 20 tan avèk maladi an. Donk li gen 2 pye l ki tou nwa. Donk se di m ap di nou, donk pale ak wè se 2. Donk li gen 2 pye l ki tou nwa, epi li gen lòt antesedan e maladi, sètadi tansyon, dyabèt, m pa bezwen di w. Donk bagay la vin pi grav. Donk li enpòtan yon moun e pa kite ke ou gen maladi an, paske vo mye ke ou pa genyen l, vo mye ke ou fè prevansyon, pase pou al gen yon maladi ki pral koute ou chè demen, ki pral mete ou sou kabann pandan anpil ane kote w ap soufri. Se bagay ki di lè yon moun kouche, se moun k ap fè tout bagay pou li, pou ba l manje, pou ap pran swen l, pou vire l. Gen moun, menm vire yo pa ka vire. E lè moun nan pa ka vire konsa, li konn ba li pwoblèm, li konn fè kò l malad. Donk li enpòtan pou nou fè prevansyon. Mieux vaut prévenir que guérir. Donk, malè avèti pa tiye kokobe. Mwen konnen nou nan kilti ayisyèn nan, nou toujou santi ke e li t ap mye pou nou, kòmsi se lè se sentoman nou ye, lè nou wè pou nou kwè. Ebyen, jan m t ap swiv li sou Facebook l'autre jour, gon mesye ki pa t kwè nan zafè pandemi kowonaviris, li te neglije tèt li anpil. E li pa gen kenn maladi, ok, antesedan kankou e tansyon, dyabèt, sik, jan w te ka rele l lan, avèk maladi respiratwa, malgre sa kowonaviris lan frape l trè fò. Donk nan sans sa, li voye yon mesaj, ok, li voye yon mesaj, yo bay sa nan jounal menm, li voye yon mesaj bay tout moun ki pa t kwè nan kowonaviris, ke kowonaviris lan egziste tout bon, ok, donk kisa li fè, sa vle di se lè li ap viv moman an, se lè kowonaviris la frape l fò, se moman sa ke li ba li enpòtans. Nan moman kowonaviris la pase l fò, kote ke li ka, li te ka menm pèdi lavi l, se nan moman sa li wè ke e kowonaviris la egziste vrèman. Donk gen yon seri de moun ki tèti, pa kite, pa tann se lè ou wè e lè maladi ap frape w fò, e lè w malad pou vin kwè. Pa kite sa. Donk, paske, Une fwa ke yo fè, yo mize anpil, gwo peyi yo mize anpil sou zafè e pwomosyon, prevansyon, pou anpil rezon. Kisa ki fè yo mize sou sa anpil? Se paske lè ke yo fè prevansyon, li mye. Nan tan pou al geri, pou yo fè yon bann dyagnostik pou ba w tretman, donk li koute anpil lajan. Men si toutfwa ou gentan fè prevansyon, li mye pou ou, donk li mye pou peyi an tou. Paske Nou konnen nan tout peyi, kapital imen an trè enpòtan. Si pa gen moun ki pou al travay, kòman fè ekonomi an pral bouje? Nou wè sa aktyèlman nan mond lan pa rapò avèk viris e viris kovid 19 lan, enfeksyon respiratwa sa, nou wè kòman l boulvèse ekonomi mond lan. Konsa tou, se paske si moun yo pa sòti pou y al travay pou yo mete ekonomi an mouvman, ebyen bagay yo ap di pou tout moun. Donk nan sans sa, ou se yon kapital imen, ou se yon moun, ou se yon kapital imen ki enpòtan nan ekonomi peyi kote w ap viv lan. Donk ou se yon kapital imen, ou se yon moun enpòtan, ou se yon moun ekstwòdinè pou fanmi w. Donk pa fè tèt di. Ok kansè nan tete li egziste vrèman gen anpil moun ki mouri e pa paske ou pa viv oubyen ou pat prè on moun ki gen kansè nan tete pou wè kalamite ke lap pase jan lap soufri jan li pa byen pou ou menm ou ap neglije santew lè ou se moun ou dwe prete atansyon avèk kòw tout ti chanjman ki genyen pou gen tan fè on fason pou al wè yon medsen oubyen ou kapab kòmante sa avèk yon zanmi w, on moun ki pwòch ou pou yo kapab oryante w. Li pa nòmal nan tan sa kote y ap pale de sansizasyon sou kansè nan tete epi pou anpil nan nou pa konnen ke nou kapab fè yon oto egzamen ki trè fasil kote ke nou leve chak maten nou gade sen nou nan glas ok kote n ap tatone pou nou wè èske gen bagay ki anòmal ladan, èske koulè lan chanje, èske genyen e aspè ke nou pat konn wè, èske nou santi doulè, èske pwent tete nou koulè ke li ye an, e li nan koulè nòmal li, èske li wouj, èske li gen boul ladan, tout sa yo nou dwe pote atansyon. Yn fwa nou ta idantifye yon ti sentom tou piti, menm ke pandan kèlke minit, nou dwe wè yon medsen pou nou wè kisa kapab fè. E si nou ta genyen antesedan familyal, nou nan laj avanse, nou dwe al fè egzamen mamografi sa ki trè enpòtan. Yn fwa ke ou fè egzamen sa, li pi si. Si tout fwa yo wè w genyen kansè lan, donk yo kapab ba ou tretman. Pa ale lopital lè kòmsi ou fin grav, non. Nan moman ke w santi w pa byen, ou dwe gentan al konsilte yon medsen. Ou menm ki pa pale lang lan, donk ou pral di ou pap ka al lopital paske ou pap ka eksprime w, y ap gade w akote. E pou rezon sa menm pou fè efò pou pale l. Donk sa ki toujou parèt obstak pou nou an, Pa annik kite l di w, lefètke m pa ka fè sa, m kite l non. E paske w pa konn pale lang lan menm ou dwe di mwen pa konn pale lang lan, m ap fè efò pou m pale l, pou m ka fè sa ke mwen menm mwen bezwen, pou m ka antame sa m bezwen. Se pa annik rete konsa, m pa konn pale epi ou rete la nèt. Non! Ou pa t fèt tou pale, ou aprann pale nan kominote lengwistik ke w leve an. Ou leve nan yon sosyete kote yo pale kreyòl, ou pale kreyòl. Donk, ou pa leve nan yon peyi ki pale espanyòl, men piske ou vin chache lavi, ou vin bouske lavi, donk ou dwe mete w yon fason pou w ka pale lang lan. Donk, li enpòtan, mezanmi, pou n fè anpil efò avèk tèt nou, pou nou pale lang lan, epi tou pa mete ke Moun yo rasis. Yo rasis sa se nan yo. Ou konnen ou vin la e pa ou pat vin pou chilyen pou yo te vin renmen w pou yo te vin ka e chouchoute w, ou te vini pou tèt ou, pou fanmi w, pou ka chache lavi pou yo, pou te kapab ede yo. Donk nan sans sa pa neglije al lopital, pa neglije al lopital. M konnen gen anpil moun ki pa renmen ale lopital, men se yon santiman ki nòmal. Lè w pa renmen al lopital. Men tou, lavi tèlman bèl, lavi tèlman dous, lavi tèlman ekstraòdinè, nou tèlman gen bagay pou n akonpli sou tè sa, nou tèlman gen misyon pou nou fè, nou tèlman genyen moun pou n ede, pou n sèvi, bagay nou pa ta panse, ou fèt ou wè w leve au jour le jour, ou pa panse ke ou fèt pou ede moun. Wi, ou fèt pou ede moun. Lè w ap chèche travay, wi, yo renimere w, men ou ede. Nan sa k ap fèt la, si se nan pwodiksyon, nan sa w ye, ou ede ekonomi a avanse, ou ede moun nan jwenn sèvis kote ke w ap travay lan. Donk li enpòtan mezanmi pa neglije sante nou, medam, fè oto egzamen prevantif lan ki trè enpòtan, egzamen nan tete. Dakò? E mèsi, m ap pran dènye poz mwen. E a 5 è 51, mwen rete 9 minit, epi pou m kapab klotire emisyon an. M ap fè nou konnen ke si w bezwen bèl cheve, e bèl je makiyaj, ou bezwen kilòt, kolye, nenpòt sa w bezwen, bèl zanno, ou bezwen bèl slip, boksè, kontakte +569 533 63 746. W ap jwenn an gwo e an detay. Ou bezwen bèl t-shirt, bèl chemiz, kontakte nou. Ou bezwen te, ya soti, ou bezwen pwodui pou gwosi, donk kontakte nou sou website nou TLC. Dakò? Mèsi tout moun, n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit pou nou kapab ba ou dènye ochan ke nou t ap prezante pou ou jodi an, ki se sansibilizasyon kont kansè nan tete, ki se yon jounen espesyal, paske mwa oktòb lan se mwa sansibilizasyon nan tete. Mèsi paske w te branche, e mèsi, m ap pwofite salye Yves Supri, mon associé, mon cher ami, m ap salye Exius la belle Fosta, zanmi pa m, m ap salye Cassandra, donk m ap di nou pataje live lan, pataje l. Gen moun ki fè kòmantè men m pa gentan wè, e kòm mwen te pataje live lan ankò, m pral gade. Donk, mèsi, m ap kite nou avèk ti poz sa. Merci Cassandra Fondy ki pataje live la. Merci. Merci a chak grenn zanmi ki pataje live la. Nou rete 6 minit pou nou tèmine. Rebonsoir tout le monde, nou rete 6 minit pou nou tèmine. Merci a chak grenn moun ki te patisipe pou te fè emisyon sa yon reyisit. Donk emisyon sa se yon emisyon espesyal avèk Joanne Guersin ki rele Edou Salud. Nou ap viv nan peyi Chili. Donk nou prezante emisyon sa chak dimanch otrefwa. Men kounya pa rapò avèk le tan, anpil aktivite, nou prezante emisyon Edou Salud toujou a menm lè lan, 5 è 6 è. A chak fwa ke nou gen opòtinite, nou prezante yon emisyon espesyal pou ede kominote ayisyèn nan Chili an. Nou genyen pou objektif plan pou prevansyon, sansibilizasyon, konsyantize kominote ayisyèn nan sou zafè sante. Emisyon sa li vrèman espesyal paske nou konnen mwa oktòb lan se mwa sansibilizasyon sou kansè nan tete. Nan sans sa, nou menm nan Info Salud, platfòm Info Salud, gen emisyon Edu Salud, nou te prezante kisa kansè nan tete ye, sentom yo, epi faktè risk ki genyen nan kansè nan tete. E nan dènye pati an, nou te pale de prevansyon ki genyen nan zafè kansè nan tete. Kòman pou fè prevansyon? E prevansyon pa lòt bagay ki se oto-egzamen, kote fi an ap bezwen leve chak maten pou l ap gade tèt li nan miwa, epi pou l ap manyen tete l. Yn fwa ke l ta idantifye yon sentom, li dwe al wè yon medsen. Nan ka ou fi a nan laj avanse, li menm l ap bezwen al fè egzamen sa nan CSFAM. E nou eksplike w kòman ou kapab aksede pou ale nan yon CSFAM e fè enskripsyon yo e ansanm de dokiman w ap bezwen. Èske w ap peye pou fè egzamen sa? Non. Nan CSFAM, egzamen sa gratis ti cheri. Nan sans sa, e nou te prezante ou kèk tip ki enpòtan ou menm ki fi. Nou te poze w kesyon, èske w renmen emisyon an? Èske ou jwenn yon bagay ke w pa t konnen nan emisyon an pou te fè nou konnen, epi pou te voye ti bravo pou nou, epi pou te voye yon ti kè pou nou. Men malerezman pa gen anpil medam ki branche emisyon an, donk yo pa tande. Yo pa tande. Coucou Cynthia Henriquez depuis Haïti, merci chère, ou branche. Donk, yo pa tande ke m te pale de oto-egzamen, donk medam yo pa ban m pwendvi pa yo. Èske yo konn sa k te rele oto-egzamen an deja? Èske yo fè l? E donk, se mesye yo ki plis branche la ansanm avè m. M di mesye yo mèsi pou sa. E chak grenn moun ki te pran ti tan pou yo te branche live lan ansanm avè m, m di yo mèsi, mèsi, mèsi. Donk, nou te kòmanse un peu bonè, un petit peu bonè, e de trè to. Donk, se pou rezon sa ke nou pral kite w avèk yon ti mizik pou nou klotire emisyon an, e yon fason espesyal pou nou di Bondye mèsi pou tout sa ki li fè ki an byen e ki te ka parèt mal pou nou, men nou tèlman pozitif, nou pran yo kòm byen e nou sèvi avè yo pou n ale e pou pi devan. E m di nou tout mèsi anpil paske nou te branche, nou te prete atansyon pou nou te tande emisyon trè espesyal sa. E m swete nou deja bòn semèn, bòn motivasyon, rete pozitif e tout sa w vle ou kapab reyisi l depi w kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou, mete konfyans epi rete konsistan. Rete konsistan. Jan m di nou an, emisyon an patwone pa Divastore et TLC. Ou menm ki ta renmen fè kòb, paske konbyen kòb ou fè avèk telefòn ou pandan semèn nan? Èske w kapab di m? Si w pa ka di m, oubyen w ap travay, ou ta renmen gen yon lòt plan B, donk kontakte m nan +569 533 63 786, se avèk anpil plezi pou mwen ede w. Donk, kontakte m nan +569 533 63 786 pou m kapab ede w, pou m kapab ede ou, pou m kapab montre w kòman ou kapab fè biznis TLC, kòman ou kapab grandi finansyèman, ekonomiman, e kòman ou kapab ede anpil moun avèk biznis sa nan sans pou yo pran swen avèk sante yo. M di nou mèsi, li deja 5 è 58 minit. Donk se anpil plezi. Edou Salut avèk Joanne Guersin. M ap kite nou avèk ti mizik sa pou m klotire emisyon sa. Mwen renmen nou. Bòn semèn. Epi toujou sonje pou n fè oto-egzamen an, li trè enpòtan. Yon fwa ke nou wè nou gen yon ti pwoblèm, ale wè medsen nou, e medsen an kapab ba nou papye pou n al wè yon espesyalis dirèkteman sou zafè pou n al fè egzamen ki rele mamografi an. Mèsi tout le monde, mwen renmen nou anpil, bizou bizou. Bòn semèn, ke Bondye beni nou, rete nan gras la. Bòn semèn. Bonne semaine tout le monde. Merci. Merci tout le monde. Li fè 6 è boul. Se te 5 è, 6 è. Menm ke m te kòmanse sou kèk minit avan. Donk, m ap di nou mèsi. Se mwen pran opòtinite sa a kè, mwen rejwi pou m te prezante nou bèl emisyon sa. Donk, fè oto-egzamen, epi si w nan laj avanse, al fè mamografi. Merci tout le monde, je vous aime, je vous adore. Pa bliye e sonje sa trè byen klè, emisyon sa patwone pa Divastore et TLC. Tout kesyon ke w bezwen pa rapò avèk biznis, ekri m nan +569 533 63 786. Merci tout le monde, bisous bisous et bonne semaine. Ciao!